Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye? M toujou ap di sa. Si m gon bòs, se nou menm k ap sipòte mizik ayisyèn, k ap sipòte sa n ap fè a, se nou k bòs la. E si gon entèvansyon k pou fèt tou, lè l nesesè, lè m jije l nesesè, m pral fè l paske m konnen n ap tann ke m di yon bagay pou sa k ap fèt e di deyò a. Grenn bagay m ka pwomèt nou an premye se ke kèlkeswa sa m di la a, se 2000 pousan verite. N ap dakò l, nou p ap dakò l, men se swa li verite oubyen m p ap di l. Ok? Lòt bagay m ta renmen ke nou pratike ki fè moun moun, ki fè peyi, menm lè w pa renmen yon moun, si sa l di an ou fè a se sa, acknowledge it. Admèt ke se sa. M pa bezwen zanmi w. Si sa w di an se sa, se sa. Si sa w fè a se sa, se sa. Ok? Paske m konnen moun ki pa renmen w ki pa renmen w, ou konprann? Moun ki pa renmen w p ap janm renmen w. E nou pral wè yo anba live sa a, anba pa, anba post la, m pa fè live mwen. So, sa k pase an, les frères T-Vice, Roberto et Reynaldo fè 2 manti sou mwen e yo fè 2 entèvansyon ki pa fè m plezi. Ok? E rapidman m pral di nou ke Reynaldo sa gon tan misye al sou emisyon Even Jean kote ke misye admèt, wè sa se bon sa granmoun yo rele chandèl ou etenn nan. Paske se dènye moun ki sipoze al di sa. Paske m pa kwè awogans t ap pouse yon nèg panse ke w se yon dye pou al fè yon bagay konsa. Admèt ke se sa w fè. Ou konprann? Destabilize e bòykote, ou konprann, e avèk anpil fyète w di l. E le pire c'est que gen moun ki bat bravo. Men ki peyi n gen, men ki sosyete n gen jodi a. Lè misye te di sa a ke li bòykote Klass, li deploge Klass epi l rantre nan otèl li, de pye l anlè, Klass pa ka jwe. Sa te fè m mal. Poukisa? E paske mwen nan T-Vice depuis Tu me touches, m ap ede, paske Robert Martino te di m vin bay kout men, e depi Robert Martino pale se fini pou sa misye fè nan milye a. Ok? So, lè w fè yon bagay konsa, m santi m pa t merite sa. Men, anekdòt ki genyen ke nou pa konnen ki fè videyo sa nesesè, se paske si m jwe a T-Vice 12 fwa, sa rive omwen 10 menm bagay sa. E anpil fwa, the next day, m pral jwenn yon tèks de Reynaldo ki pral di, e maestro, m tande moun ap di ke T-Vice bòykote w pou sa ou reprezante pou T-Vice, m pa t ap janm ka fè sa. Lefèt ke m konnen m pa gen vizaj pou milat achte, m di nan tèt mwen se vre paske misye pa gen enterè ban m manti. Jiskaske, jan m di nou an, chandèl la pral etèn, li pral fè deklarasyon sa ouvètman nan televizyon. So mwen sa k te deranje m plis, se lè l di, se devan m avèk Ti Sègo l di aswè a Klass p ap jwe. Ou mèt te kwè w pi gwo kolon ki genyen, mwen m p ap janm esklav devan w nan, paske se pa moman an sa. M pa gen tanperaman sa. E nou konnen m tou. Fanmi sa konnen ke tanperaman m paske nou deal avè m anpil. Gen bagay nou konnen m pa gen nan mwen. M renmen tèt mwen jan m ye a, m pa gen okenn foli. Nou konn sa. Ok? So lè misye di devan Ti Sègo l di sa, se sa ki pi lèd pou mwen nan entèvansyon an. Sa vin fè ke mwen m ret avè nou, paske li t ap swa nou menm jwe bal sa, swa Klass jwe bal sa, m pa t ap jwe avè nou. E m pa t ap kolabore nan anyen avè nou aprè sa. Nou konn tanperaman m, nou konnen sa. Sa se manti nimewo 1. Manti nimewo 2, Klass pral pati de Boston a Miami, m pa konnen T-Vice nan vòl la. Nou nan èpòt la, mwen menm nan èpòt la m ap regle afè m, m pa menm wè lè yo rive. E nou vin jwenn Klass la. So there's no way m pral di ke Pipo a Richie pase sou nou, l pa salye nou. That's a lie, sa se manti. Se granmoun nou ye, fò n gen kran jan n di an n gen grenn nan mouda nou. Pa bay manti, n pa oblije bay manti. M pa t wè nou. E si m te wè nou, nou gen rezon m pa t ap salye nou vre. A la rigè m konnen m t ap salye manman nou, paske se yon pi gran m t ap salye Jesse. Men m pa t ap salye ni ou menm, ni Reynaldo. So ou pran devan ou vin fè l an prevansyon. Men m pa t wè nou, nou pa t wè m tou. Moun ki wè m se Reynaldo. Paske mwen chita devan avèk manager m on my left, epi nan bò dwat la gen yon ti jèn ki nan management New Look, plas akote l lan te vid. Lè avyon an fèmen pòt, Reynaldo vin nan plas ki akote misye an, ou vin bò kote, misye pa t salye, men m pa t care paske mwen m pa t ap salye non, m di nou sa. E nou konnen sa tou apre sa n fè. Paske vibe la vin jwenn nou. Ok? So, sa s on manti. E bagay ankò k pral fè m pi mal, se lè misye di ke m te ka rele l. Sa montre ke m rete avè nou vrèman. Sa montre ke nou gen santiman de siperyorite devan ti nèg nwa. Sa montre sa. Paske si w fin fè m sa, ou di m te ka rele w, rele w pou di kisa? Rele w pou fè kisa? Nou konnen m pa gen tanperaman restavèk sa. Nou konnen m pa gen tanperaman soumoun sa. Paske kote m rive a se travay mwen travay pou m rive la. Gen favè m pa jwenn. Depi moun ap pale de Konpa Dirèk yo di Arly Richie. Men kèlkeswa ankadreman k gen an se nou k jwenn li. E sa pa deranje m mwen menm. Paske m gon misyon, m idantifye l depi m piti, m ap jwe wòl mwen jiskaske pasaj mwen fèt sou tè sa. M pa gen pwoblèm avèk pèsonn pou anyen. Men li pa serye lè n ap fè sa. Lòt la menm kanpe nan televizyon ankò, li di lè peyi sa debloke, l ap tann djaz k ap sòti aletranje yo avèk wòch nan men l nan èpòt pou l lapide yo, paske sa k pral genyen an se pou atis k ap viv ann Ayiti yo. Si w te min sa vrèman, li te ka vle di yon bagay pou mwen. Paske lè moun fake, ou fake. Sa m ka ba ou se ke w entelijan. M ap pale de Ti Joe. Ou trè entelijan. M pa dòmi sou entelijans ou. Men nou gon atitid, pa gen moun ki moun lari pase nou, pa gen moun ki moun pèp pase nou. Nou konnen e pa tout moun ki pran nan BS sa. E moun tankou m pa pran ladan l. Nou pa pi pèp ke anyen. Nou fè l paske nou konn kisa n ap chèche an retou e nou jwenn li an retou. Se sa k fè m di nou smart, bravo. Men ou pa gen okenn pouvwa nan fè chwa sa pèp sa vle konsome, ou konnen se tèt ou t ap bay van. Ou konnen sa w ap di an e manti. E sa k fè m pa menm, m tèlman pa okipe l, ou vini Miami nou akeyi w. Nou jwe avè w. E ou twouve l pa sifi ke nou jwe avè w. Ou vle ke show pa nou, biznis pa nou an, nou ouvè pou ou on top of it. Mwen sa m konnen ke Mate ke n te mouri pou n reve, sa n gen dwa reve, men sa se yon rèv ke ou konnen sa. Se yon rèv li ye. Se sa k fè m di w ap fè fèt ou, w ap envite Klass, Klass ap ouvè pou ou. So sa k ap fèt la la, se yon mouvman li ye. Se yon mouvman li ye, e m pa vin la pou m di l paske pèp la konnen l deja. Konprann? Se ti bagay, anekdòt ke n pa konnen yo. Konprann? Se yo m vin la pou m di, se ti pwen sou i yo, ti ba sou t yo m vin di la. Ok? Mwen pa pale avèk Arly, Arly pa pale a Richie. Nu Look pa jwe a Klass, Klass pa jwe a Nu Look, but se gang, se viv ansanm. I'll take that. But pa kont, nou menm, 3 ou 4 ke nou ye a, nou nan fowòm ansanm. Imaj ap vin jwenn mwen, voice ap vin jwenn mwen de sa n ap konplote. But se mwen gang. Gang it is, baby. You know? E, kijan nou itilize mo an? Tèt ansanm it is, baby. Mèsi anpil.